Ban m tou voye yon ti mesaj bay tout moun k ap pwodui kontni kalite men ki poko gen ase moun k ap swiv yo. Pa enkyete w pou sa. Menm lè w pa gen anpil moun k ap swiv ou, pa enkyete w. Toujou kontinye nan kalite a. Pa chanje wout. Pa al pwodui nenpòt ki bagay. Gen anpil konpayi mwen travay ansanm avèk yo, gen anpil moun ki kontakte m, yo pa kontakte m pou kantite moun k ap swiv mwen. Yo kontakte m pou kalite sa mwen pwodui yo. E gen de videyo, m gen dwa m ka soti ansanm avèk kèk enfliyansè, ansanm avèk kèk konpayi, kèk lòt moun, moun yo pa kontakte m paske m gen anpil moun k ap swiv mwen. Yo kontakte m pou kalite sa m ap ofri a. Men genyen konpayi tou, òganizasyon tou ki kontakte m pou m fè konsiltasyon pou yo nan zafè fotografi, videyografi, kreyasyon kontni an jeneral. Yo pa kontakte m pou kantite moun k ap swiv mwen. Dayè m pa gen anpil moun k ap swiv mwen. Yo kontakte m pou kalite sa ke m pwodui yo. Donk ou menm ki fenk kòmanse, ki bay kalite a enpòtans, rete ladan l. Menm lè poko gen anpil moun ki dekouvri w, rete nan kalite a, paske majorite moun ki pral kontakte w yo, yo p ap kontakte w pou kantite moun k ap swiv ou, y ap kontakte w pou kalite sa w pwodui yo. Majorite konpani yo, ban m byen presize, konpani ki respekte tèt yo. Se pa nenpòt ki konpani ki pa respekte tèt li, moun ap lage nenpòt ki vye bagay, nenpòt ki zen ki pral dèyè benefisye de zen sa pou yo kapab vann. M pa pale de nenpòt ki konpani, m ap pale de konpani ki respekte tèt yo. Lè y ap fè seri de brand deal, y ap fè l ansanm avèk kreyatè ki respekte tèt yo, ki pa lage nenpòt ki kontni, ki lage kontni kalite. E se ladan kreyatè yo, youtubè yo fè plis lajan, nan brand deal, nan konpani ki kontakte yo pou asosye ansanm avèk yo, swa pou yo sponsorize videyo yo, swa pou yo voye pwodui ba yo pou yo teste. Dèfwa yo tou kite pwodui a pou yo, oubyen nenpòt ki lòt fòm de patenarya yo gen ansanm avèk kreyatè sa. Donk, rete nan kalite.